jwenn ou. Mesye, dam, lasosyete, vèditè toupatou sou latè, chapo ba alawonnbadè. Jodi a, anvan laye sou lanmè, pran lanmè a, janbe kalfou, travèse lento pou n al pale nan chanm, enben, m ap di nou yon ti kominikasyon oubyen mesaj nan tout sa m resevwa yo ki bèl anpil. Men m ap ba nou de sèlman. Premye mesaj la, se yon zanmi ki ekri m, li di m, Vèditè, Clervil, monchè, ou wè emisyon Laye sou lanmè sou Fò Dyaspò TV? Ah, emisyon sa t ap mache, l t ap mache pou pawòl ki pale ladan l. Si sèlman ou te mete kostim sou ou, ou te mete kòl nan kou w. Rete pou zanmi an di m fò m te met pafen tou. Men, zanmi an di m yon bagay ki pi bèl toujou. Li di m, monchè, chante w ap chante yo fè anpil moun pa vle tande w. Jan w abiye yo, monchè, moun yo di se satan, se dyab. M apresye sa, zanmi pa m. Nou pran nòt. Men, gon dezyèm mesaj tou, ke mesaj sa a, se Zo Bouke Che ki voye mesaj sa a ban mwen, yon korespondan ke nou genyen nan Ziltik. Lè l te mande m kote m ye mwen menm, mwen di l m atè a. Enben, Zo Bouke Che di m, monchè, m ap swiv Dyaspo TV. Ou konn sa m ta swete, Clervil? Pou dyaspò a ta gen yon bèl H dèyè l. Paske televizyon sa a, se la télévision de la diaspora haïtienne. Mèsi, Zo Bouke Chen. Men Zo Bouke Chen di m tou, apati de pwogram 2054 Ayiti pare a, poukisa m pa fè yon slogan pou m rele Dyaspo TV, Vizyon 2054? M ap travay sou sa, Zo Bouke Chen. 4 la mare 14 tande, 7 la pa sèten se vre, jwèt sa pa gen aza ladan l vye frè, jwèt sa pa gen frè kado ladan l granmoun, jwèt sa se tout ti vis li ye tonton, jwèt sa se pike kole zanman. 10 me 2025, Haïti face à son destin nan Pointe-à-Pitre, Gwadloup, pou l al reklame lajan dèt la ki genyen 200 zan an 2025. Men, 5 novanm 2024, Lèzetazini face à son histoire. Istwa gran H. Paske, tande mezanmi, deba a, li fini, se vote ki genyen kounye a. 5 novanm 2024, Lèzetazini, nan yon sans ou nan yon lòt, genyen li fas a istwa l. Paske, pa janm bliye, diznevyèm syèk la, se te syèk peyi Dayiti. Syèk lèzesklav Dayiti ki chanje la face du monde, ki reyimanize limanite ki te dezimanize par le Code noir 1685. Wi, ventyèm, diznevyèm syèk la, se te syèk Ayiti. Ayiti enfliyanse tout peyi dans le monde e finalman Lèzetazini ki, aprè lanmò, asasina Abraham Lincoln, blije kraze lesklavaj. E depi lè a, Etazini, face à son histoire, l ap mache. Men 20èm syèk la, se te yon 20èm syèk tèt chaje. Pa gen yon pwogrè ou wè k ap fèt du point de vue teknolojik, tout sa w ap wè yo, yo te gentan prepare nan 20èm syèk la. Men, se te syèk ki te trè, trè, trè di dans l'histoire de l'humanité. Omwen de gè mondyal. Omwen de gè mondyal. Nou an 2024, lè konsa, lemonn ap sòti nan yon grann gè. Men, se te yon syèk de la grande révolution tou, des travailleurs, men ki pral echwe. Se yon syèk ki ba w yon dezyèm gè mondyal terib, 20èm syèk la. Se yon syèk tou ki ba w gè fwad. Men finalman, pou pwoblèm nan te jwenn yon minimòm de solisyon, si Ayiti se te mèt 19èm syèk la, se Ayiti ki chanje fas lemonn, ebyen Lèzetazini nan 20èm syèk la vin li menm kontwole lemonn, paske li pa t nan gè la dirèkteman, li benefisye e l separe de moun ki t ap goumen yo, e nan tou de jwèt la, kòm mèt di je, se li k soti ganyan. Donk, 20èm syèk la, vle pa vle, li te syèk Lèzetazini. Men, pwogrè k ap fèt, plis batay ke Lèzetazini mennen e pèdi tou, e ke yo gen yon pil sèvo yo met ap travay nan inivèsite, nan laboratwa, pou yo di 21èm syèk la, l ap di pou yo, ben fòk yo kontwole l. Men pou yo kontwole l, pou yo mèt li, faudrait-il que se pa sou zam sèlman pou yo konte. Et c'est ainsi, yo devlope kilti anpil, yo devlope sinema anpil, yo devlope spò anpil, epi yo di, apati de 2001, nou pral mete yon seri de tempo nan peyi k ka fè nou pè, men kesyon nwa la, kesyon Abraham Lincoln la, kesyon Kennedy a, kesyon Martin Luther King nan, kesyon fanm lan, fòk nou regle l. Se sa k rele lè w ap jije Ayiti on towo, Lèzetazini on lòt towo. Men ladan yo gen youn se kabrit, gen youn se bèf. Se ladrès k ap mennen. Ayiti se yon peyi ki gen ladrès anpil, men se pou l reziste paske, ou konnen, ti kou a piti, epi se rat kay k ap manje pay kay. Enben, Lèzetazini fè tout sa l kapab pou ke li fè yon nwa, men ou konnen lè yo di yon nwa, ou pran egzanp Obama pa egzanp, ha, fò w pi wi, apa w di pi tankou lanèj non monchè, se pa sa m di w, pi, pi ou pase Bondye. Fò yo pa gen kote pou yo joure w di w gon fanm blanch, fè yo di w konn pale chèlbè, fè yo di w ou byen kanpe, sa vle di ou pi pase Bondye, li pa pase lanèj. Pou yon nwa e li te rele Obama vin prezidan. Pou kesyon fanm lan, li pa ka regle. Kisa, n ap poze yon kesyon. Kisa, m pa pale fanatis non. Kisa yon madam, tankou madam Clinton, te manke pou l prezidan Dèzetazini? Gouvènè, senatè, madam, premyè dam, minis dèzafè etranjè, Foreign Office. Yon moun plen kou ze. E poutan, yo lage yon kòk zenga anfas li. Li pèdi batay la. Nou te panse ke sa t ap pran pil tan, men kanmenm, nèg yo fè lakilbit e ke yon nèg deksperyans, yon nèg ki konnen politik peyi l, se Joe Biden, li vini. E nèg yo planifye kesyon an byen, yo mete yon fanm vis prezidan pou premye fwa. Yon fanm vis prezidan Dèzetazini. An mankan, jan yo di l la, se sa l ap ye. Si, par hasard, au malheur, quelque chose ta rive prezidan Joe Biden, l ale odela, ebyen, otomatikman, y ap mete, y ap fè nou bwè te nou pa vle bwè a. Epi, madanm nan t ap vini monte prezidan. Men, se pa sa Bondye vle, yo kite listwa a mache, yo kite listwa a mache. Jiskaske ou vin yon prezidan. Ou konprann? Hein? Ebyen, alavèy, alavèy eleksyon an pral rive, yo bay prezidan k anfas la yon so kabrit, ebyen madanm nan monte, kounye a prezidan k anfas madanm lan pa genyen agiman vrèman pou l kontrekare l. Men atansyon, menm jan ou wè yo di pou yon nwa vin prezidan, men fò nou rezoud pwoblèm sa a, sinon nou p ap ka grann pwisans moralman jan n ap enpoze l la. Fò yon fanm prezidan, men egzijans la pi rèd pou fanm. Bon, si w vle, y a fò w renonse tèt ou menm pou vin prezidan kòm fanm. E pou w gen tout kalite san nan san w. Ebyen, kominote ayisyèn nan, se la télévision de la diaspora haïtienne ki vin pale avè nou. Eleksyon sa a pa yon jwèt senpleman pou moun ap fè Real Barcelone, Brezil, Ajantin. Panse avè l pou nou ka enfliyanse peyi nou. Paske, odela de mekanizasyon k ap fèt nan lemonn pou kraze kesyon travayè, sendika pou pa vin fè sa k te pase nan ventyèm syèk lan, ebyen, gen anpil kesyon moral tou k ap regle. Donk, nan eleksyon sa a, se Lèzetazini fas a son istwa. Si se mesyedam lan ki pase, Lafrans, yon seri de gwo peyi dan lemonn ki poko janm rive nan kesyon fanm prezidan. Vatikan sitou ap oblije boukannen bwòch pou l grate chodyè. Si se kòk frize a tou ki pase, m pa kache nou, ata nan gomye p ap ka wè nan limyè a. Dan lè de ka, sa se pozisyon laye sou lanmè. Dan lè de ka, manman pitit, sa k ap pale nan lari a, manman pitit, mare vant, sa ki la ka wè l. 4 la mare 14 tande, 7 la pa sèten se vre, jwèt sa pa yon aza ladan l. Jwèt sa pa gen aza ladan l, vye frè. Jwèt sa pa gen fè kado ladan l, granmoun. Jwèt sa se piti li ye, tonton. Jwèt sa se pike kole, zanmanm. Hey! Fò Diaspo TV. Telefòn ki fonksyone 24 sou 24, 7, 7 sou 7 la, se 255 61 area code 39 09. Meyè kote pou fè biznis. Men, m ap di zanmi an ki te di m, si m te met kòl, te met kostim lan, emisyon an t ap mache a. Se vre sa l di a. Men, zanmi m, fò w gade televizyon an tou. Se pa live sèlman, sou lanmè sèlman pou gade. Se yon televizyon, w a di se kochon k pouse zèl, se vole l ap vole, ba l zèl. Nou chaje a pwogram. M ap pwofite salye yon pastè ki vin nan kay la, yon nouvèl akizisyon Diaspo TV fè, se pastè Blazè, Bazlè, padon. Pastè Bazlè, chapo ba. Men nou gen de bèl emisyon. N ap gade seksi a nan kesyon spò la. N ap gade kesyon enfòmasyon an. Gon seri de medam, moun yo panse se pa t emisyon trankil konsa yo t ap fè, se cho kote Oprah, ki medam sa yo k ap fè milyon. Tèlman medam sa yo abiye, yo chik. Se yon televizyon ki chaje divèsite ladan. Donk, mezanmi, pran televizyon an nan tout sa globalite. Men, atansyon, fè diferans la. Fò Diaspo TV, Laye sou lanmè, li bay li l, nou pa konn konbyen sa koute. Depans ki fèt pou laye sou lanmè, sitou avèk pwogram 2054 Ayiti Pare sa a. Sibvansyon televizyon an ban nou, moral nou li remonte. Se sa k fè m ap felisite Zo Bouke Chen lè l di m jwenn yon slogan pou nou rele, pou nou pase televizyon sa a, pou nou rele l televizyon Vizyon 2054. Sa vle di, nou pa genyen pou nou kanpe menm, se vanse n ap vanse, mache ak nou. N ap fè tout pwogrè, n ap fè tout sa n kapab pou mennen w vini. Men si nou ka ap gade 2054, sa vle di nou gen anpil travay pou n fè. Oke? Donk, mezanmi, pote kole. Chache ankouraje moun pou vini pran piblisite, fè advertising avèk televizyon an, avèk radyo a. Epi konsa w ap ede nou vanse e w ap di, Ayiti fè l, fò dyaspora fè l pou Ayisyen, pou dyaspora yo. Bawon bare moun yo. Bawon bare moun yo. Moun yo sove. Zanmi a ap ri. E misye di se chante sa yo fè moun yo. Depi moun yo tande chante sa yo kouri. Bon, de tout fason, nou pa gen anpil lè devan nou. Li te enpòtan pou nou te fè yon refleksyon sou eleksyon Etazini k ap fèt la a. Se yon eleksyon istorik l ap ye. Kèlkanswa kan ki genyen an, ap gen anpil deba. Donk, konprann dimansyon sa Lèzetazini ap chèche la. Li vle met moral nan politik la. Li vle bay jistis a moun ki te viktim yo. Se sa eleksyon an ye. Men, pou jwe l la, lè w fin gen yon pèp, yon popilasyon, yon mond, pandan 2000 an, se nan mizè, yo ba l tout kalite manti. Yo divize Bondye a Satan, yo divize byen ak mal. Yo divize moun yo an nwa, an fanm, an jòn. Kanta pou Lafrik la menm, se bliye yo pa bliye sa yo pou yo, bliye yo bliye sa yo pa fè. Donk, Etazini mete l nan yon dimansyon. Nou menm n ap okipe n de Larisi, di la Etazini pral goumen a Larisi. Trankil tande. Okipe afè nou. N ap goumen ke Larisi pral, Etazini pral goumen a Lachin. Trankil tande. N ap goumen, n ap fè lit sou konn se Real, Barcelone, Etazini pral tèl kesyon avèk Venezuela, a Kiba. Yon bann nan kesyon medikal, chache pou n wè. Gon bann travay komen Etazini ap fèt a Kiba sou kesyon medikal wi. Venezuela gaze a la wi. Bon, kòman Larisi a Etazini ou panse yo pral goumen la? Sou ki baz? Lachin, tout komès Lachin nan kote l ye? Lèzetazini se la capitale du monde, men pou l ka kenbe platfòm lan an tèm finans e tèm sistèm ke l genyen an, ke l renmen an, se la konsomasyon, faudrait-il li regle kesyon an, paske li manke pran kou a, URSS te manke chavire kapitalis enperyalis la an sosyalis. Se sa l ye, men pou sa pa kenbe, fò moun yo k ap travay la, ke w pase mizè nan peyi w, sa se pou zye gade w, se pou yo fè l y ap fè l. Men depi w vin la a, afè imanize èt imen an, Etazini pa vle ankò, apati de 2021 èm syèk la, pou nwa yo ap viv dan de katye Martin Luther King, malgre yo bay non e ki se menm jan a Site Solèy. Se sa k ap travay la a. Fanm dan lemonn, nwa fanm dan lemonn pase mizè de fwa ke yon gason ki esklav. Thomas Sankara di l byen. Benoît Groult di l byen. Gason an se esklav, l ap pase mizè, deja l ap pran soufrans, men fanm lan ki esklav la, l ap pase yon lòt mizè anba gason, paske yo di kenpòt gason an siperyè fanm lan. Donk, Etazini ap chache korije sa. Premye kesyon pou met nan tèt ou, Lèzetazini se la capitale du monde. Se pa yon peyi tankou tout peyi. Pa kont, li gon jan l trete kesyon an, se nou menm ki pa konprann li. Se tankou wè sous la a lanmè a. Nou menm ki pase sou tè a, se larivyè a nou ye. Nou sot nan sous la, sa vle di nou pran nesans, vle pa vle, depi w tonbe nan rivyè a, w vin tonbe nan lanmè a kanmenm. Donk, lavi a se byen manje, byen bwè, fè sa w gen pou fè, travay di, gen kè pou goumen. Tankou wè nou fè l nan Fò Dyaspora TV, gen kè, goumen, goumen. Pa kite lang long, zen, zen, zen ap deranje w, paske tout richès ou fè a, finalman w ap kite l sou tè a. Men sa w jwenn nan, anvan pou te genyen fè, pou vin gen gwo enstriman w genyen yo, gen moun se a wòch ki te premye enstriman yo. Men Etazini konprann sa byen. Li gen ni remèd la pou l fè w malad la, men li gen remèd la tou pou l geri w. E l ap balanse kesyon. Se konsa pou n konprann eleksyon sa a. E ke li pa yon senp kesyon. Mesye a e madanm nan. Se yon bann kesyon k ap regle la a. Oke? Donk, nou menm, ann chèche mwayen, paske gen anpil deba k fèt sou Fò Dyaspora TV sou sa, avèk dè espesyalis ki konn peyi a byen, men nou menm nou te bezwen mete yon dimansyon laye sou lanmè ladan l. Donk, mezanmi, sa m ka fè la a pou m pa rete, paske m te pase kanmenm wè Mèt Agwe nan lanmè a, paske Lagoumye te okipe. Mèt Agwe fè m konnen de tout fason, de tout fason, pa bezwen kriye pou mò yo twòp. Si w gen tradisyon jete kafe, jete kafe pou yo, jete kafe. Men mò yo pi vivan pase nou menm ki kwè nou vivan. E ke menm jan gen de pwoblèm ou wè Etazini ap chèche rezoud pandan l ap met pwoblèm, ebyen, Mèt Agwe di m, mò yo pi vivan ke nou paske yo ba nou enèji, nou tire leson de yo pou nou fè sa ki bon. Konsa tou, swivan sa n ap chèche, nou ka chache yo tou pou fè sa nou vle. M pa di pou fè sa nou mal non, pou fè sa k mal non, pou n fè sa nou vle. Donk, sa Mèt Agwe te vle di m nan pawòl sa a, se ke se toutotan ou poko gen pwoblèm, ou gen pwoblèm. Se toutotan ou poko gen pwoblèm, ou gen pwoblèm. Dèke pwoblèm lan rive, ou pa sipoze gen pwoblèm ankò. Se tout tan afè w ap mache byen, fò w ap veye, fò w ap priye, fò w ap veye toutotan afè w ap mache byen. Paske w ap mande kilè sa ka gate. Men jou sa gate, pwoblèm lan poze, ou pa gen pwoblèm ankò, se rezoud pwoblèm. Donk, se pou m di nou ke Ayiti n ap pale jodi a, nou pèdi tout tan n n ap plenyen maten, midi, swa pou li a, n ap dekouraje avè l la. Ayiti jodi a pa gen pwoblèm. Pwoblèm Ayiti se solisyon. Paske pwoblèm lan la. Plenyen sa l ap fè. Joure prezidan, joure senatè sa l ap fè. Ebyen, gen de twa ti bagay tou piti pou voye siyal bay lemonn. Pou di lemonn, men nou. Pa egzanp, ki sa yo rele ajitasyon nan listwa? Sa fè Ayiti rive yon kote l pa bezwen boule kawotchou ankò. Li pa bezwen manifestasyon, voye wòch, kraze machin ankò. Ayisyen, Ayiti bezwen pwojè Li bezwen pwopozisyon e mwayen. Jan w wè espas Dyaspora TV ba nou, nou lage sou lanmè a, pou nou veyikile sa nan pèp la. Nou panse sa se yon bagay jwèt lè nou kanpe nan lage sou lanmè, nou di nou, poukisa nou pa bay Santonax sitwayènte postim ayisyen? Se pa de enpak sa k ap fè non, sou fransè yo. E sou elèv lekòl nou yo tou, wi, yo fè lwe ap priye Las Casas, pwotektè dè Endyen. Si sèlman nou ekri yon lèt, nou adrese yon lèt a palman fransè a, jan n ap fè l la la a, epi nou soutni l, sa ap chanje tout yon ide dan lemonn. Si sèlman nou fokis pou nou di bidonvil nou yo, patikilyèman Site Solèy, pa ka nan kondisyon sa a. Se dezimanizasyon l ye. Pa gen pwosè nan sa. E ke nou met nan tèt nou ke Site Solèy ka vini la nouvèl kapital oubyen anvan nou rekonstwi Pòtoprens lan, ebyen, sa l ap bay. Nou pa bezwen deplase moun yo. Se komès l ap bay. Se travay l ap bay. Kisa nou manke pou nou konstwi kay? Pou moun yo gen bon twalèt? Kote nou jwenn lide si moun nan pa gen kòb, li pa gen sesi, li pa sela, e ke li pa ka gen yon twalèt ijyenik, alò ke dlo ap gaspiye, se bò lakay li, se Site Solèy nou pran dlo n ap vann nan. Mwen Sisto! Hein! Se la l al pran dlo a pou nou vann nan machin gaspiye? Epi kounye a nou panse ke moun sa yo tèlman pòv. Men depi moun ap travay kisa li pa pòv la? Lè w konstwi yon kay kisa w pèdi ladan? Men ou pa ka di ke premye janvye 1804 la se pou ou sèlman li ye. Nou fè moun yo kite tè yo, kite tout afè yo nan gran lakou yo te ye, menm si yo pa t rich, yo pa t ap viv, men kay yo te pwòp, gode yo toujou pwòp. Yo konn kisa pou yo met rakèt nan dlo a. Menm si yo pa gen doktè, pafwa yo gen bòkò, yo gen fanm saj, yo gen sesi pou akouche, pou fè sesi, menm si yo di nou se dyab k ap manje yo. Sa vle di p ap janm gen doktè. Men se de sa nou pral pati tou. Se 5 novanm, Lèzetazini fas a istwa li, enbyen, nou menm tou, 2025 la, nou sipoze fas a desten nou. Se te lesansyèl. Lage sou lanmè, jodi a. Nou salye tout ekip la. Nou ankouraje nou pataje kesyon yo, paske gen televizyon dirèk tou, sou Miami, sou Pòt Sent Lisi, Orlando, West Palm Beach la kounye a se vole n ap vole la. Televizyon dirèk, chèn yo la. Men sou rezo sosyal la, li bay. Donk, mezanmi, se te yon plezi. Nou pa twò pale de 2054 Ayiti pare jodi a, paske ann fin travèse rivyè sa a k ap vini an, les élections des États-Unis, disi 5 novanm oswa pou 6 novanm, n ap konn jwèt la. Men vote, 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 pa bliye gran elektè yo. 4 la mare 14 tonbe, 7 la pa sèten se vre, jwèt sa pa gen aza ladan l vye frè, jwèt sa pa gen fè kado ladan l granmoun, jwèt sa se tout ti vis li ye tonton. Jwèt sa se pike kole zanman. Lè m fin fè chante sa, m sonje a Manno anpil. Epi m te toujou anvi fè Allen Daphnès yon kado, m di men sa m ap fè. M ap fè li pou Allen pran wotè a pou l chèche yon òkès li vle pou l bay monte chante sa pou li. Ok, chante a rele Pike Kole. Donk, si Manno te la, m konnen nou te bon. Men, dezòmè, tèks sa li apateni a Allen Daphnès, k ap degaje li pou l jwenn djaz, yon òkès li renmen pou l bay mete l mizik pou nou. Ok, m kite nou. Bro! Pa gen moun nan kay la. Enben, yo di nou, emisyon an ka kontinye toujou. M pa dwe al twò lwen non jodi a. Men yo di nou, nou ka kontinye. Men n ap pale. Donk, kisa n ka fè? An nou pase nan chapit kesyon nou resevwa, swa nan telefòn, swa nan dirèk echanj. Kesyon sa a toujou ap vini. Kesyon sa a toujou ap vini sou nou. Kisa Senak Ayiti 2104 pou 2004 pa repete ye? M ap reponn li pou nou. Paske se li k mennen jodi a a 2054, Ayiti pare. Donk, Senak Ayiti 2054 pou 2004 pa repete, pran nesans an mwa de jen 2003, a 6 mwa ke nou wè 2004 la p ap kenbe. Donk, m ba w dat li pran nesans. Sa vle di, 2023 a, Senak la sot gen 20 tan. Men si w bezwen konprann Senak la, c'est un mouvement en mouvement permanent. Senak Ayiti 2104 pou 2004 pa repete, c'est un mouvement en mouvement permanent. E ke se li k bay nesans a Laye sou lanmè. Ke chak fwa pye Laye sou lanmè kase, e ke gon mesye ki rele Alain Daphnès ki di, Abel, travay sa a, se sa listwa, ou toujou di ke listwa gen 5 mouvman ladan l, wotasyon, stagnasyon, evolisyon, ebilisyon epi revolisyon. Donk, bay tan le tan pou travay la fèt. Donk, c'est ainsi, à la vérité, Senak Ayiti 2104 pou 2004 pa repete, rive nan somè l. Paske dènye etap la, se 2054, Ayiti pare. Sa vle di kisa? Tout teyori, tout langaj nou te bezwen pou ke nou te rive vè travay la, nou jwenn yo. Kounye a se aksyon, se pwopozisyon, se rèv yo nou pral mete sou tab la. E m pwopoze nou, n ap gen yon emisyon espesyal nou fè sou sa, pou n rakonte nou cheminman de 2003 a 2024, kote Senak la sòti pou l rive nan 2054, Ayiti pare. Donk, yon pwojè 2025 pou 2054, 30 an. Gen nan nou k ap patisipe ladan l sou 5 an, sou 3 zan, sou 10 an. Men sa pou n konnen, se ke yon timoun ki fèt jodi a, an 2054, l ap fè ke gen 30 an. Si l fèt an 2034, l ap gen sèlman 20 an. Sa vle di, sispann a slogan kre, vid. O, nou bezwen yon plan de devlopman pou Ayiti, pou 50 an, pou 25 an. Men, yon plan istorik devan nou. E se sou nòt sa a, m pral kite nou pou nou reflechi anpil, anpil, anpil. An nou sispann defini Ayiti kòm un peyi esansyèlman agrikòl. Menm kan se ta vre se yon peyi twa ka mòn, kontrèman avèk la Repiblik Dominikèn, yon ka tè plat, vale, eksetera. Men, nou ap pral fokis, Haïti est un pays essentiellement historique. E sesi, li konfime li, paske tout diznevyèm syèk la, se Ayiti pote lemonn sou do l. Gen nèg ki menm fè diskisyon sou sa, nan kesyon levanjil. M pa pral vè la. Donk, Lèzetazini pral istorik, vreman, se aprè de gè mondyal yo. E Lèzetazini ap degaje l pou l vin yon peyi istorik nan venteyinyèm syèk la. Se sa l ap travay. Pou l vin wè si l ka vin yon peyi osi istorik ke Ayiti. Si w ap defini Lèzetazini, ou pa pral di c'est un pays historique. W ap di c'est un pays fondamentalement économique, financier, etsetera. Men Ayiti, nou ap sispann di c'est un pays essentiellement agricole, n a pral di chak jou kounye a c'est un pays essentiellement historique. Richès Ayiti, se listwa. Se sa k fè m toujou di, Dessalines te wè l byen lè l te di tout citoyen doit posséder un art mécanique, non pas l'art militaire. Li pa di se pa l'art militaire non, li di l'art mécanique. Oke? Donk, n ap kanpe sou sa. E m pwomèt nou, pou nou ka mye mache avèk la télévision de la diaspora haïtienne, televizyon dezè, finalman se vizyon, se yon vizyon se 2054 li ye. Donk nou angaje nou pou nou met pwojè sou tab la. Pwojè ki pou antre nan tout kay. Menm jan pinèz de li yo a ravèt ap antre nan tout kay Ayiti yo, anpeche moun dòmi, ravèt sou pouvwa, pinèz de li menm ap anvayi tout zòn. Enben nou menm tou, ede nou fè travay la. Pa gen anyen si nou di nan vil Desalin, pou Desalin jwenn jistis, fòk nou bati la maison de l'empereur. 17 oktòb 1806 se senbòl la. 1806 chanm, 17 etaj, 10 sal de spektak. Kisa k gen nan mal nan sa? Petèt n ap vin pli grann mezon ke kay Angletè yo. Se sa wi, sèlman. Kanta pou konstwi l la, se pa de achitèk, de enjenyè, de antwopològ k ap vin travay avèk nou. E kanta pou touris la, premye touris la, se touris nasyonal yo. Yon timoun desann sètifika, ou fèt nan tout peyi a. Lè w fin desann sètifika, fò w vini la. Fò w vin vizite l. Tout peyi a, nan tout seksyon riral. Se touris enteryè. Ou fin desann filozofi ou retorik sa w rele a, fò w vin vizite l paske w vin gen yon lòt nivo de li, de peyi a. Mentnan, nan tout branch ke w ye, ou fèt pou w fè yon memwa, yon travay sou kesyon istwa sa e sa. Epi peyi a ap solid. Si nou di 2054, sa anpeche ke y ap plede blaze palè nou, anbasadè, sou pretèks se grann pwisans, parèt sou ou, si w pa gen randevou avè l? Non. Ou di diplomat yo, dezòmè, lèt de kreyans nou, prezidan peyi m, chèf deta peyi m, se Sitadèl pou pote l. N ap remèt li. Epi nou ba w bon seremoni, nou entegre w nan peyi a. Yon bon seremoni afriken, nou entegre w, nou remèt ou lèt de kreyans la. Men m p ap ba ou l nan palè ankò, paske fò w konnen peyi sa a. Epi, si w panse w pral konsa, pral genyen petèt yon milya ou 200 milyon, 500 milyon dola pou nou rebati, rekonsolide kou Sitadèl la e rebati Palè San Sousi. Bawon bare moun yo, bawon bare moun yo, moun yo sove. A byento! Nou te gon. TV ap vini jwenn ou.